Men mwen wi pitit, kòm ou te di ou gen yon pawòl pou w di m. A pitit, ou konnen depi lontan yon ti zanmi m ou ye. M bezwen rive sou kouzen an lan, m pa wè kijan pou m rive sou li. E m p ap ba w manti, m renmen l anpil anpil. Di m kijan m ka fè rive sou li. Kiyès nan yo? Paske m chaje kouzen. Bèl blòdè, kiyès ankò? E, jan nèg sa konplike, jan nèg sa pretansye, ebyen, m pral pran chans lan pou m pale avè l pou ou. Kòm e zanmi m ou ye depi lontan, m ap fè sa pou ou. A menm si l pa renmen avè m, menm si l ban m yon plimen m ap santi m satisfè, men e renmen m renmen nèg la wi. Ebyen pitit, ann tou al kote l, petèt m te ka pale avè l pou ou. Ebyen, ann tou ale non. Ebyen oke pitit, ann ale. E kouzen, kòman w ye la? Kòman w ye la kouz? Ou anfòm? M anfòm, e ou menm? Mwen anfòm. Sa k gen menm? Ou konnen m poze, e kote w m te vin la wi. Oh, kouzin, sa k regle menm? Ebyen kouzen, se kote w m vin la wi, m konnen w pa poze m kesyon. M konnen w. Ebyen ti kouzin, di m non. Demwazèl sa, bon zanmi m. Bon zanmi m li ye, ou se bon kouzen m. E l ta renmen plimen avè w. Ah ti kouzin ou konnen m pa fasil. Ou bezwen manzè mete do m atè apre sa pou l al pale sa nan baz. Sa w ap di la kouzen? Ou konnen m pa ka mete w nan move chemen. E zanmi m li ye depi lontan e m konnen l p ap ka fè w yon bagay konsa. Ou konnen e ti kouzin mwen ou ye, m pa ka fè w pase wont. M reziye m. Ey mèsi anpil pitit. Wouyy m tèlman kontan paske m pa konn konbyen kòb pou m peye w pitit tèlman m kontan. Pa gen pwoblèm sista, ou konnen nan nenpòt sikonstans m ap toujou la pou ou. Wi ok sista. Ebyen m ale wi, m te kontan wè w. Wi ok cheri. M ale wi. Wi ok sista. Kouzen, ba l bon sèvis pou mwen wi. Wi kouzin, m p ap kite w pase wont. M ale. Ebyen ok. Kisa n ap fè? Èske w gen kote bò kote pou mwen? Ah wi, m gon lokal pi devan la, ebyen ann ale. Ebyen ann ale non, m pral ba w ti kafe. Ok, ann ale. Cheri, avanse. Ranje kò w la wi. Èske w ap toujou plimen avè m cheri? Sa pral depan jan m jwenn ou an cheri. Oh, w ap jwenn afè cheri. M pral gade pou m wè. Kisa w ye cheri? Ah, m antre floup m soti flèp. Pa gen istwa.